Bonswa, bèl prensès. Se ou m t ap tann la. Solèy la cho, ou konnen, nou p ka rete. Ebyen, ok, ebyen n ap deplase. N ap deplase. Ok, c'est mon petit frère, m ap prezante w. Non pa m se Renson. Non pa m se Whitney. Ok, m kontan anpil de se relasyon an. Mwen menm tou, m kontan tou. E m kontan ankò dèske frè m nan fè yon pwòch la. Ebyen ok, mèsi. M kontan sa wi. Anpil, anpil love pou ou paske ou aksepte. Ou aksepte vini malgre solèy la te cho, bagay sa yo. Ou konnen lè ou renmen yon moun ou fè sakrifis pou li. Anpil love pou sakrifis la. Ok. Ou konn sa k fè m plezi? Ok. Depi le jou ou te di ou mennaj mwen an, se tankou se yon story ou ekri nan kè m. Detanzantan menn, kè m ap bat fò pou ou anpil wi. Vrèman. Mwen menm tou wi, kè m bat fò. Ou konnen gen dèfwa m pa dòmi, bagay sa yo. M santi m tris. Men m reziye m, m konnen yon jou. M panse n ap wè chak jou. Wi. Genlè Bondye ki te sere w pou mwen, paske menm jan lanmou m fò pou ou a, lanmou pa w la trè fò tou. Anpil, anpil. Sa vle di nou youn pa ka manke lòt. Wi. Ou wè, bon m di w, se kòm ou pa ka antre nan kè m pou ta wè jan kè m ye. Men, kè m ap bat vrèman fò. Detanzantan, m pran kaye, m ap ekri non w, fè powèm sou non w. Gen dèfwa, frè m nan di konsa, se m fou. Paske detanzantan, l ap site Whitney, Whitney. Misye di konsa, a, ou fou bagay. M di konsa, non. Si ou gen yon fanm nan vi w, enpòtans lan fò w ba li. Ok, fò w ba l enpòtans. Ebyen, ou konn sa k fè m plezi ankò? Anpil love gen nan kè m. Lanmou an tèlman domine m. Bon, ou santi, ou wè pou jan m wè m ye la, mwen marye m ta sipoze marye, m ta tou prè m nèt. Bon, w ap di w ap marye cheri, ou poko menm di m pou m prezante w manman m. Bon, nesesè se ou menm ki t ap di m sa, pou prezantasyon an te ka fèt. Epi ou konnen, ou konnen se, ou pa ka ale sou manmi konsa pou m di l mwen gen yon mennaj, fòk mwen pale avè l. M p ap di l sa tousuit non, men m panse, m mèt pa di l sa jodi, m mèt pa di l sa demen, m panse m ap di l sa. Ah, ok. M rekonèt li, jis li pa ko konnen si ou mennaj mwen. Ok. Li pa ba w pwoblèm? Kòm l ap konprann mwen, jan m ap pale avè l la menm si li ta eksite, m panse jan m ap pale avè l la, l ap konprann. Whitney. Wi. Ou kontan, ou konnen m kontan wè prezans ou anpil la. Mwen menm tou wi. M vrèman apresye sa. Ou wè pou jan frè m nan ap felisite w pou prezans mwen. Yon jou ke m ta remake ke ou devye enpòtans ke m ba ou nan vi m nan. Oh. M t ap vrèman fache wi. Non, ou wè, dayè m renmen paw la e m p ap fè l nenpòt bagay. E li menm, m panse l p ap fè m nenpòt bagay. M pa wè poukisa si m pa renmen yon moun, m pral di m renmen l, sèke m pa renmen l. M pa wè poukisa non. Ou wè mwen menm, si yon jou misye ta leve di ke l ap abandone ansanm avè w san ke w pa fè l anyen, ou wè misye frè m, m ka fout li katouch. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Eben, m santi, ou wè mwen menm, lè de jèn renmen konsa, sa se yon plezi pou mwen. Yon plezi. Ou wè la, lè ke nou pral marye, se mwen k ap pot bag la. Oh, men bon, e parenn, e parenn w ap ye, ebyen pa gen pwoblèm, ou ka parenn. M kontan pou prezans ou anpil. Ebyen ok, mwen menm tou, ou konnen m p ap tèlman rete, ou konnen depi e kay paran ou ye, ou pa ka tèlman. Ou pa ka rete deyò. Ou konnen m pral lakay mwen. Yon lòt fwa. Ebyen n ap wè yon lòt fwa ankò. Ok. E pa gen pwoblèm, m mèt lage wi frè m. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap pale. Let's go! Yon lòt fwa. Ebyen ok cheri. Ok. Cheri a, m kontan anpil. Ah, ou konnen. Mwen menm avè w jodi a n pa t marye ansanm. Mwen te vrèman kontan. Epi m santi se yon lòt. Ou met anpil jwa nan kè m. Jwa a vrèman anpil nan kè m. Anpil, anpil. Antouka, sèlman. Konesans a manman w lan sèlman m ye. Ebyen ou konnen pa gen pwoblèm non. Epi m ka konnen m gen yon ti bèl manman, paske m gen yon bèl mennaj. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, mete m la, al retounen jwenn pa w la, n ap pale. Ok, yon ti bagay. Bòn jounen. Bòn jounen. Mèsi. Anpil respè pou ou men. Fanm nan li montre m ke l renmen w papa. Ah monchè, konnen m pa ta renmen ke w al devye panse fi a non baz. Paske dèfwa, nan moman baz, se yon kesyon m ba w enpòtans, m ba w enpòtans. Ou pa ban m enpòtans, m lage w. Ou gen dwa ap di konsa, bagay sa yo, konn kenbe fi an poutan. Dèfwa menm yo pa kenbe fidelite yo. Sa konn koz lanmou kraze. Gen anpil ki pa kenbe fidelite yo vre. Wè baz, m nan lari a la baz, e chawa m ap fè la. Yo! Mwen m deside fò m gen nenpòt 4 mennaj. Rete! Yo fè twòp baz. Yo fè twòp. Pa pran nan madan lepè tou. Ah, bon m kòmanse jwenn yo, m kòmanse rankontre ansanm avè yo. Bay serye. Ah, ah, di m la. Ebyen, ann deplase. N ap ale plis lakay. Oh. Yo bro! Sa gen la Benji? Poze freo, sa gen menm? Ou konnen menm. Bagay kontwòl non papa. La n ap met may menm. Gen anpil tan m pa wè freo. Sa k pase menm? Ah ou konnen n poze tèt frèt, n ap met may ou konn bagay yo. Pa di m kote w kanpe la se kèk ti fanm ou genyen. Tonnè kraze m, kòmsi w te konnen frè. M konnen w pa janm chanje menm. Gade frè, m gen news pou ou. Pale m non men, pale m. Vin gade pou wè. Pale m non men. M retire kòd la paske w konnen telefòn ti bwòdè pa ka rete san kòd papa paske w gentan konnen. Nenpòt fanm nan depi w pote l telefòn nan la gade yon moman l monte sou galo la gad sa k genyen lontan. E sa yo ye medam e konsa yo ye menm se menm. Èske w pa konn ti fanm sa? Wi m konn wè manzè sou Facebook. Ou ko konn wè l? Ya m konn wè manzè sou Facebook. Sa w panse de li menm? Manzè pa mal non men. Tonnè kraze m yo, ou wè fanm sa? Wè lòt semèn nan, nenpòt kote m ap pase depi m wè l m ap vin voye nas mwen konsa. Depi l tonbe sou li m rale, m tou pran l yon fwa. Men atansyon pou w pa pran nan kwòk men. Se ou konnen. Kwòk! Bon nas la e nan menm li ye, te kwè depi m voye l se mwen k ap rale. Wè depi m fin rale manzè m pran l kit li gen mari li pa gen mari, m ap tape l kanmenm. Ou gentan konnen mwen m se yon ti blòdè frè m ye ba, se vre m pa gen anyen nan pòch mwen men m konnen m fre. Non m konn sa. Bon, e m ap di w men fò w fè atansyon. Antoulèka, gade wè sa w ka fè men m ap ba w. Non, kanta pou pridans lan, ou konnen n ap fè pridans lan. Men, sa nan pla men. Ou mèt kwè m frè. N ap manje yo kanmenm. M konn sa, m konn sa. Ebyen n ap pale men. Bagay cho nou fè. Ebyen gade wè si w ap bon. Gade wè si w ap bon. N ap pale tande. Anpil love wi frè. Pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ya, n ap pale. Bonswa manmi. Widmy, kote w te ye depi maten m chita la m ap tann ou an? Ou konnen yo bout fè travay nan kay la depi maten w pati. Ah manmi, ou konnen, m te, ou pa t la epi m te santi m tris. M te soti bò lari a, m t al pran ti lè. Ou pa t la. Men Widmy poze w pitit, piga w ap plede mache konsa, w konn jèn fi pa konn lib nan peyi sa pitit, pa plede ap pwonmennen, chita lakay ou pou moun pa ansavè w Widmy. Wi m konnen wi manmi, ou konnen m te fè yon ti sòti a, tout m sòti a m jwenn yon jenòm ki pale avè m, li pale avè m nòmal manmi. Sa l di w konsa l pale avè w? Li di m, li pa di m yon bagay kòm sa vle di ki ka deranje w non. Ou konnen mwen alèz avè w, mwen pa sipoze si m ap fè yon bagay pou m ap fè l an kachèt. Ou pa konprann? Men Widmy, ou sonje m pale w limite jenn gason Widmy. Men manmi e jis zanmi m zanmi avè l mwen pa gon relasyon avè l. Zanmi w zanmi avè l, men ou konnen depi w nan zanmi a moun nan kounya la moun pral nan wè w pale a moun nan pral nan wè w ap pale kounya la yo pral Ebyen manmi, ebyen manmi nan laj m ye la m ka gon mennaj. Oh! Sa w di m la w ka gon mennaj? Ou ka gon mennaj pitit? Wi. Kisa w gentan fè? Ou gentan tèmine etid ou deja ou ka gon mennaj la? Nan ki metye w ale? Kisa w aprann Widmy ou poko oh oh. Pran tèt ou tande pitit kan nou fini kan nou tèmine etid ou pitit pou fè mennaj ou a. Sèl konsèy sa m gen pou ou ase tande. Ou pa pral gaspiye avni w devan m nan la non mwen menm. Se lè m mouri pou bagay sa yo fèt. E pa pandan prezans mwen an la m poko mouri m sou tè a m ap viv ou pral gaspiye avni w. Ebyen ok manmi, m antre. Ok antre al fè travay ou mwen silvouplè a mennaj, mennaj, mennaj oh oh. E sak nan tèt ou? Sa e mwen menm ap vin di konsa pou m tèmine lekòl. Epi m byen renmen ti gason an, m gentan reponn li, li t ap ri. Mwen, m pa bezwen konnen afè l ap di m fò m tèmine lekòl la. M konnen m lekòl pou m etidye. Lè w wè m bese tèt mwen di m sa li ma Ti fò menn. Ayiti ap kraze rap la papa. Si m ta al nan rap e tankou misye pou m ta pran papa. Si m ap ekri e tankou misye pou m ta ekri. E mwen misye t ap kraze beton an frè. Chyèt! Alon ti demwazèl t ap sot anba non. Kanpe mizik sa frè. Sa pa pase la aprè midi an frè pou m pa pran sou li. Gade l. Bonswa Veronica. Ou anfòm? Mwen anfòm wi. Ou sonje nou te pale sou dosye nou ta pral kay Widmy an pa vre? Bonswa wi demwazèl. M pa prenan. Bonswa. Silvouplè, ou ka. Kòm pou la premyè fwa ke m wè w, pa vre? M pa konn non w. M kapab eseye prezante m? Non pa m se Wenson. Non pa m se Malia. Anchante Malia. Ou trè joli anpil, ou bèl. Ou janm wè w kanpe a mafya la? E sou koze w ye la? Pa di m sou koze. Felisitasyon fò m ba ou. M pa kwè mwen menm ki pral kite w pase la epi pou m gen yon pawòl nan kè m epi m pa di w cheri. Sa p ap fè m byen menm menm. Konbyen fanm, konbyen jèn fi ou gentan koutize pandan jounen an? Bon, pou m byen di w cheri, e pou la premyè fwa ke m ap fè esèy koze ak fanm. E ou t prezans m sèlman. Ou panse m kwè? M pa bay manti non. Pou jan w kanpe a, ou genlè pa wè. Kijan m kanpe cheri? A blofè. Ok, nan moman sa, kiyès ou ta renmen k mennaj ou? E pa yon nèg tankou m? M pa kanpe sou gason. Ou pa kanpe sou jèn ti gason? Men sou kiyès ou kanpe cheri? Pa di m e sou lepè non, ou konn, pa di m m ap bay ou nan sans non cheri. Ou pa bezwen pale de lepè, ou konnen lepè yo ka jere, yo jere, yo ka jere m fasil, ou pa kwè sa? Yo ka jere. Lepè gon fason yo jere jèn fi kounya. Cheri, ou konnen lepè p ap fin jere w? Non, m pa kwè sa. W ap mouri, lepè ap mouri, ap kite w tou jèn, cheri, ou pa konn sa? Men e ou menm? Ou menm e yon fwa p ap pase pran epi w ale? A cheri, pa panse jiske la. Kòm m wè ke si m ap kontinye ap pale ansanm avè w anpil la, w ap fè m pase mizè anpil pase genlè ak tout sa ke m ap di w e de lepè a ke, eskize m. M panse, m wè de lepè a w ap, ide w kapte. Cheri, silvouplè, ou kapab ban m nimewo w silvouplè? M ap ba w nimewo telefòn mwen a yon senp kondisyon, pa espere anyen de mwen menm. Nou ka zanmi, men pou sa w met nan tèt ou a, li p ap posib. Ok. Pa ban m fo nimewo non cheri. Nimewo telefòn mwen mande m li, m ap ba ou li. Kèt mesye. Ok, m ap ba w yon ti limyè tou piti. Pou yon bèl prensès tankou w, yon bèl timoun tankou w, ou wè e nan men lepè pou ye, jan w santi w? Gason pa bay nonm la. Bay nonm. Ou wè l etranj pou ou? Ok. Reflechi w byen sou sa. Ou pa santi w ap mennen yon vrè lanmou vre? Olye ke m nan men yon moun ki pa ban m enpòtans youn epi pou l pou sa l bezwen nan mwen menm nan depi l jwenn li l ale m pito ret nan men lepè a ke li toujou ret avè m tout sa m bezwen li kapab ban mwen. Imajine w byen, koute, ou wè si mwen avè w ta renmen la, epi n ap mennen yon vi lanmou, nou marye ansanm, epi nou viv ansanm. Yon vrè lanmou l t ap ye wi cheri. Kounye a lepè. Ok, yon lòt fwa cheri. Èske pou pa dekouraje m nèt cheri, èske w ap pèmèt mwen fè yon bizou menm sou do men w cheri? Li t ap enpòtan pou mwen paske ou si tèlman bèl cheri, m egrèt ou nan men yon lepè. Non li pa pwoblèm. Je t'aime bébé. Yon lòt fwa. N a pale. Yeah. Kèt. Gen bagay pou wè wi mesye. Tou semèn dènye mwen a Wilnick chita men. N ap fè yon refleksyon sou bagay sa yo men. Pa gen ti jèn fi ankò non men. Gade yon bèl ti prensès men. Si m ta gen prensès sa nan vi m men. Sa ap enpòtan anpil wi, pa konn enpòtans li malerezman. Kèt. M ret la twò lontan fò m. Waw! Gade yon princess tap sot anwa non. Ah sa pa gen pa bon sou li non apa. Fòm mandel nimewo l bagay sa epi fason ke map felisite l m paka pa pran nimewo l. Tann li pase papa. Bonsoir demoiselle. Bonsoir monsieur. Silvouplè ou kapab banm 2 minit si sa pap deranje w? Bon, kòm ou rele m pa gen pwoblèm. Silvouplè kòm wap pase m pa ta renmen ke deranje w, m kapab prezante m silvouplè? Bon, prezantasyon li fèt pou tout moun. Ok, non pa m se Wenson. Non pa m se Adlove. Ok Adlove, anchante. Ou si tèlman bèl wi I love. Bon, mèsi. Kote ou pral la ou fre konsa? Bon, mwen sòti kay matant mwen, m ap rive lakay la la. W ap rive lakay ou? M pa panse sa ap deranje w non, kòm e premyè fwa ke m rankontre yon moun bèl sou wout mwen konsa. Ou wè si ou ta fè m kado nimewo w, li t ap vrèman enpòtan pou mwen. Waw. Ebyen, m pa konnen, kòm a yon kondisyon m ka ba ou li. A cheri, ou mèt ban m nimewo w. Pa panse ke m pral fè yon bagay, m pral fè yon bagay mal. Si m ta met nan tèt mwen ke m pral fè yon bagay mal, se ke m rayi tèt mwen. Paske ou se yon bèl fi e m pa rayi w tou. Waw, tout moun yo fè mal, tankou yo fè abi nan lari an, yo bèl. Ah cheri, pou mwen, pou mwen ou diferan. Bèl la son bote, lèd la son bote, jis kòm ou aksepte m, pa gen pwoblèm. Fè l pou mwen silvouplè. Dakò. Retire kòd la pou mwen silvouplè. Ok. Ok, anrejistre l pou mwen silvouplè. Mèsi anpil wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wè nimewo sa ke ou ban mwen an, m ap konsidere l kòm se ou. Ebyen, dakò. Ok. Pote w byen wi. Mwen kontan wè w wi. Ok, ou menm tou cheri. Dakò. Ok. Sa pa mal menm non papa. Si m pa t kanpe la m pa t ap janm jwenn chans sa non men. Ale frè nimewo sa antrave. M pa konn a kiyès li kontre la. Wenson non. Eyy! Tèt chaje. Sista ou te jwenn nou te m te di w m ta ka vini an. Lè nou ta pwale a te gen yon ti pwoblèm ki te prezante. E pa manti vre non, ou konnen ke nou ta pral lakay li, te gen yon ti pwoblèm ki te prezante vrèman. Men ou konnen fè nou rele l pou nou wè, pou nou ka pale avè l. Ban m M kòmanse bouke la, ann fon ti kanpe. Ann fon ti kanpe. M pral rele l la pou m wè si m jwenn li. Gen lontan m pa pale avèk li vre non. Li manke m anpil, ou konn sa? Ouff. Malgre n pale anpil se vre. Ou konnen fason m. M tèt chaje. M ba l yon lòt apèl ankò. Oh alo sista kòman w ye? Ou anfòm? Mwen kontan sa pou ou. Sa fè lontan ou ka di m ki pwoblèm ou paske m toujou ap rele w m pa ka jwenn ou. Wi. Enben e ou pou ta di m paske m pa konn si m gen yon pwoblèm avè w paske m plede ap rele w. Jiska mwen ta pral lakay ou epi te gen yon ti pwoblèm ki arive, m pa t al lakay ou. Men kilè ou panse ke nou te ka kwaze menm pou nou al sou plas la pou nou fè yon ti pale? Vandredi si Bondye vle? Oh waw, li t ap bon se vre. Ou konnen mwen ak yon zanmi m ki nan radòt la e kisa w panse de sa? Vandredi n ap kwaze sou plas la. Ou konnen kisa m pa renmen? M pa ta renmen pou amitye nou an kraze yon jou. Pou jan nou tou alèz la, m ta renmen pou nou kontinye konsa. Se pa manti non, sa w di a se yon bèl pawòl se vre. Ou konn kisa ki plis ki kraze relasyon moun ou amitye yon moun? Se lè ou antre nan yon koze ki pa revyen w, yon pawòl ki pa mele w ladan, w al antre nan w al antre nan pawòl moun, kounye a vin kraze relasyon moun. Li pa bon ditou. M pa wè l yon bèl bagay non. Ebyen jan pou nou jere l se len pa antre nan koze lòt, nan vi prive pèsonn, epi tou si nou gen yon konsèy pou nou bay, w ap rele, n ap, len ap rele lòt pou li di sa l ap di a epi nou fini a sa pou amitye a ka toujou kontinye jan li. Se pa sa nou fè li ap kraze vre. Ebyen ok. Antouka n ap mennen l jan nou kapab mennen l lan. Grave baz, men ou bèl. Nou gen nan men w papa.